Samela Sage, tu dois mettre je te crois. Merci beaucoup, Michou. Comment vous allez? Voilà. Expliquez-moi un peu. Mon dodo d'amour a lancé le live. Vous parlez avec qui? Qu'est-ce qui s'est passé? Expliquez-moi un peu quelque chose, s'il vous plaît. Qu'est-ce qui s'est passé avec mon dodo d'amour? Qu'est-ce qui s'est passé? Fais de la main. Bon. Hey, hey, je t'entends pas, attends. Essaie de parler pour voir si je t'entends. Salut. Voilà, je t'entends. Comment tu vas? Bien, et toi? Comment tu vas? Ça va super bien de mon côté. J'avais écrit sur WhatsApp, tu m'as pas répondu. Non, il m'a pas encore envoyé ton WhatsApp. Dave? Salut. Il ne m'a pas encore envoyé ton WhatsApp. Tu vois, non. Donc, au fait, il y a beaucoup de personnes qui me dérangent avec des numéros inconnus. Oh, Dave n'a pas encore envoyé ça? Non, il n'a pas encore envoyé. Si Dave m'envoie, là, je t'enregistre directement. Là, quand tu vas m'écrire. Quoi ça? Tu peux m'écrire sur ma page de TikTok. Il n'y a pas de souci. Je vais te laisser un message que je vais couper. T'ai écrit sur ta page TikTok, tu n'as pas répondu. Salut, ton garçon s'appelle comment? Babas. Babas, comment? Hey, Dodo est là. Ouh, mon dodo est là. Ok. Mon dodo. Bonsoir. Bonsoir, Dodo. Mon dodo. Eh, tu fais quoi là? Ça va? Dodo. T'as quoi, tu me parles pas ou bien? Samuela. Ça va? Oui. Eh, j'ai envoyé mon numéro pour toi sur ta page de TikTok. Ok. D'accord. Pour te dire quoi avec elle? Tu vas Oh, lui dire Dodo. quoi? Ah, Dodo. Jwenn avè m. Pale avè m, ou te sou live la, poukisa ou pa t pale avè m? Non, depi m di w enpòtan. Sa vle di m pa vle moun rezo. Tout sa ki enpòtan pou pale avè m yo, n ap pale la avè m avan, apre sa n ap konn si pou n pale ansanm avè l. Non, e men, e pa sou TikTok. N ap pale apre. Si ta anvi pale avèk Samuel, tu dois parler avec moi avant. Ok. Yeah. Tu dois me parler avant. Men Dodo, m ekri w sou paj ou, ou pa fè m repons, non? Fè m wè l. Apre w live ansanm avè m. Yè ta, yè ou te jwenn okazyon pou te pale ansanm a, yè oubyen avan yè? Non, yè m pa t gen tan, yè m t al travay. Non, ou te sou live la. Ok, m bezwen pale avè w, wi. Se enpòtan apwopo de Samy la, èske m ka ekri an prive? Wi. Ou pa ka voye nimewo ba li, w ap di konsa pou nou pale. M t ap sot travay lè sa. M t ap sot travay lè sa, ok? Nou bezwen al ba l tripotay. Oh! Men wi. Non, Dodo, pa konsa. Wè, m pa konsa, m pa konsa. Non, m pa konn, m pa, e, mayi ap vole, ou pa konn sa k mal, ou pa konn sa k femèl. Non, wè, mwen menm Dodo, m pa renmen. M pa renmen nan relasyon, wi, guys, relasyon m yo bezwen kraze. Ou vle, wi, ou vle, non, wè. Ta anvi de kraze mon relasyon. Non, Dodo, Dodo, m pale a Dave, mande Dave pou wè. M pale a Dave. Pou te di kwa, èske Dave ki nonm ni an? Dave wè l wè l wè l la. Non, ok, lè w ap fè live a Dave, mande Dave kisa m pale avè l. Dave wè Samila jan w wè l la. Mande. Dave pa konn anyen de Samila. Li pa konn anyen de relasyon, li pa konn sa m pale a Samila. Si yon moun bezwen pale a Samila, w ap pale avè m avan. W ap di m ok, men se kominikasyon m bezwen gen a Samila, wi, si Enben, m ap ekri w sou. Èske w dakò? Èske w dakò? Non, se yon prensip, wi. Èske w dakò? Èske w dakò pou m fè tèl konvèsasyon oubyen m bezwen pale tèl bagay a Samila, men sou kisa l ap baze? Ou pa ka annik voye nimewo w pral pale ansanm avè l pou te di kwa? Non, enben, m ap ekri w sou, m ap pale avè w sou paj ou a. Tande? Ya, pale avè m avan. Enben, wè, m ekri w, m ekri w pa fè m repons. M tou fè mesaj la pase. Nenpòt moun ki bezwen, nenpòt moun ki bezwen pale a Samila, Tu dois parler avec moi avant. M ekri w pa fè m repons. C'est moi qui est son mari. Je suis son mari à lui. Yeah. Je suis son mari à lui. Ok. Félicitations. Talè w tande, talè w tande, li fin tounen yon bèl anfan nan men m la. Wi, oh, on kadè wè, on kadè wè li vin pa, li pa vin. Li vin pa gen respè sou pou mwen ankò nan live, lap fè zen, lap moun ap rele l sou live ou tal, kounya la ou ka fin annik fin nou fin pale avèl la, pandan m live ansanm avèl, pandan m live ansanm avèl la epi e gade m gade m m wè m di l desann oubyen l live a yon moun m di l desann. Li di non l pap desann. E sa e sa bèl anfan te konn fè. Nan m ap bare anwo m ap bare anba. Se se Wi non sa enpòtan. Sa enpòtan. M ap Avec une fan ou bien à quelqu'un que je connais pas, tu vas payer ça très cher. Se enpòtan, non, sa se enpòtan. Ok, mon doudou. Je pale. On me dit de porter le maillot. Je vais partir me changer ou bien comme ça est bon, doudou. Quoi? On me dit de porter maillot, comme ça est bon, mais je porte maillot. Tu restes comme tu peux. Si vous êtes, si vous, si tu, si tu te sens bien comme tu es là, tu dois rester comme ça. Il n'y a pas de souci. Ale non, va pran mon téléphone pour moi. Chacun a son propre vie. Oh oh. Oui, Dodo, c'est important. Oui, c'est important. Comme j'ai lancé mon live, je vois que nous sommes en train de discuter. Je vais vous laisser ici discuter et j'attends ma femme là-bas. Oh, pa ale bo, bon Samuela la. On a fini, on a fini. J'attends ma femme là-bas. Mais la seule chose que je tiens à vous dire, c'est de ne pas parler avec ma femme en privé. Ah, mais ok, Dodo. Mon bébé. Ah.